Pode falar que eu cheguei. Cheguei, cheguei. Cheguei! Bonswa tout moun, se Kelida Gina. Nan videyo jodi a mwen vin reponn avèk yon tag ke Creoline kreye e se li menm tou ki tag mwen, ok. Sijè tag sa a m kwè se Vie secrète des youtubeuses. Ok. Mèsi avèk ou menm ki fèk abòne ak chanèl mwen an e mèsi avèk ou menm ki pral abòne e mèsi avèk ou menm ki kite yon kòmantè pou mwen e mèsi avèk ou menm tou ki pataje videyo m yo. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl sa a, abòne ak chanèl lan. Klike sou ti bouton wouj ki anba ok. Kite yon like nan videyo sa pou mwen silvouplè paske sa ap fè m byen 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 byen. Weyy ok vini avèk mwen pou nou al kòmanse reponn tout kesyon tag la ok nan tag sa li genyen 13 kesyon wè vini avèm pou nou al reponn ok premye kesyon an di depuis quand es-tu youtubeuse ok m ka di ke m gen chanèl sa lontan. Men m pat janm poste video sou li. Te gen yon lè m te jis deside la lage yon video sou li. Sa gen 1 an, ok, men m te kòmsi pat janm pran sa o serye. Men kòmsi lè m vin kòmanse pran sa o serye de lè m kòmanse poste pou jis jodi an la, li gen 6 mwa, ok. Chanèl sa genyen 6 mwa. Wè. Dezyèm kesyon ki di, quand penses-tu arrêter? Pou mentenan la m pa konnen paske sa pa nan tèt mwen tou ok paske sa pa nan tèt mwen ok m pa konnen demen men sa pa nan tèt mwen pou jis kounye a ok. Twazyèm kesyon ki di quelle est la meilleure chose sur YouTube? Meilleure chose pou mwen sur YouTube ok avèk YouTube m aprann anpil bagay ok avèk YouTube Kòmsi la, men kòman, men kòman m fonksyone. Si m pa ka fè yon bagay, m jis monte sou YouTube epi m ekri l. Lè m fin kreye chanèl sa, m pa ka fè miyati, m pa ka fè kouvèti chanèl la, epi m sèlman monte kòmsi la, m monte sou chanèl brezilyen yo, epi m jwenn tout, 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 tout videyo yo. Ou konprann? Paske yo menm yo renmen pataje tout sa yo, ok? Epi men menm m di ok, nenpòt lè m chanèl tou, fò m montre kòman pou fè minyati, pou se lè moun ap kòmanse, epi kòman pou fè kouvèti tou, m gen sa sou chanèl mwen an tou, si w ap fèk kòmanse, ou ka jwenn yo tou, ok? Kòmsi avèk YouTube m aprann anpil bagay. M sonje yon lè ankò m tap m tap kòman sa rele la? M tap itilize la fo granw lan devan epi fou ok epi m pa ka limen anba ok chak sa m fè li etèn. Nan mwen te sou YouTube epi m ekri men sèl bagay ki te rive m kòman m ka fè sa epi li di m sèlman segural epi m kenbe bouton an di epi limen. Wi. Ok, avèk YouTube, m aprann anpil bagay, ok. M renmen YouTube. Tout sa yo se meyè choz pou mwen sou YouTube. Epi ankò, mwen renmen prank yo sou YouTube. Epi mwen renmen abòne m yo tou. Wè, tout sa yo se meyè choz pou mwen sou YouTube, ok. Katriyèm kesyon ki di, mesye lè nou wè m ap fè, m pa kipe m kipe non, kòmsi m renmen fè sa, ok. Katriyèm kesyon ki di, Quelle est la pire chose sur YouTube ok M pa kwè m gen yon pire chose sur YouTube paske m pa vrèman, pa vrèman. Sa m te ka di lontan la m te konn konsidere la kòm pire chose pou mwen se lè m ap filme yon videyo 10 fwa, 8 fwa, ou konprann? Men rezon tou m pa t ka koupe videyo yo. Kòmsi lè m filme yon videyo, m pa ka koupe l pou m retire pati m pa renmen an ok, m pa t ka. M pa janm te konnen jan pou m fè l ok. Epi m kwè sa m oblije ap filme yon videyo 8, 10 fwa depi m pa renmen l, m di a m pa vle l, m refè l. Ou konprann? Wè, se sa m panse ki te ka pire choz pou mwen. M pa gen kòmantè tou ki kòmsi ki ka deranje m tèlman la. M kwè m te jwenn sèlman 2 kòmantè, yo pa t tèlman deranje m, men kòmsi la m te reponn moun yo avèk anpil sajès epi yo, yo jis ta, aprè m te ka di la, yo wè kòmsi kòmantè yo fè a kòmsi yo pa t dwe te fè l, ou konprann? Paske yo wè moun yo vin ekri a tèlman saj, hey, pwoblèm. Ok, senkyèm kesyon ki di, que fais-tu pour y remédier? Wè, ki, que fais-tu pour y remédier? Ok, kisa m fè? Wè, kounye a m jis ka koupe videyo yo, m pa filme 10 fwa ankò, m pa filme 8 fwa ankò, m ka filme yon sèl fwa oubyen 2 fwa epi kote m pa renmen an m koupe l. Ou konprann? Se sa. Epi tou, lè yon moun ekri m kòmsi si m santi sa ka, kòmsi ka deranje m epi m double sajès ke m genyen epi tout bagay pase byen. Wè, sizyèm kesyon ki di, Combien de photos miniature prends-tu? Combien de photos? Pou plis, se 3, ok? Sa depan de sa m pale nan videyo a. Men m konn plis itilize 2 oubyen youn. Wè. Setyèm kesyon ki di, Quel est ton crush sur YouTube? Crush mwen sou YouTube, se tout youtubè ayisyen yo. Tout nèt, tout nèt, ok? Paske avèk yo chak la m aprann yon bagay. Avèk yo chak la kòmsi m jwenn yon lòt bagay anplis, ok? Tout, tout, depi nan ti piti rive nan pi gran, tout youtubè ayisyen yo se crush mwen, ok? Huitième question ki di, avec qui aimerais-tu faire une collaboration? Avèk kiyès m ta renmen fè yon kolaborasyon? Avèk nenpòt moun, nenpòt youtubè, nenpòt moun, ok. Wè, neuvième question ki di, que portes-tu en bas? Pou moman la, si m kanpe, si kamera tonbe, ha, m pral eseye. Pou moman la, m gon gwo bout wòb long sou mwen. M ta pla vre. Ok, nou pap ka wè. Ok, m gon gwo wòb long sou mwen la. Men kòmsi lè m. Filme la videyo m paske m chita sou yon kabann. Epi lè m ap filme la videyo m yo pa m pa kòmsi la m pa konn gen anyen ki serye anba, se toujou jis yon mayo ou konprann. E konsa sa konn ye, de cheve an. M gade yon bagay. Gade. Yeah. Mwen pare. Ok, anba yo kòm toujou pa serye, ou konprann? Wi. Dizyèm kesyon ki di, Au bout de combien de temps appuies-tu sur play? Sa ka rive 15 ou 10 minit, ok? Paske depi m kòmsi m fin chita la, m fin ranje m, si m ap pase ti poud nan vizaj mwen, m fin ranje m epi m chita epi m play. Apre sa, epi m kòmanse ranje m la, m di, oh, èske m pa twò ba? Deja vre. Èske m pa twò ba? Èske m byen? Epi m di, shegey, bonswa tout moun, se Keleda, Jeda, epi m kòmanse. M kòmanse fè tout joujou la epi la m gade m la m di ok a li bon ban m pase konsa epi dèfwa m konn tèlman ranse epi lè a pase ou konprann epi tout lè a pase m pa janm filme vre apre sa lè m al kòmanse filme aprè ou konprann wè Onzyèm kesyon ki di Que penses-tu de la communauté YouTube haïtien? Jiska mentenan se bon bagay. E sa m renmen nan yo menm nan, yo ki te la avan yo, kòmsi yo kite yon egzanp pou nou menm k ap vin aprè yo. Kòmsi sa k te la avan yo te toujou kòmsi gen kolaborasyon, kòmsi yo te toujou ap fè kolaborasyon sou chanèl yo a, kòmsi pou ede yon lòt k ap vini. E kòmsi egzanp sa rete de yo menm jiska lòt k ap vini tou. Paske youn kòmsi la yo pa t egoyis, ou konprann, yo te toujou kòmsi bezwen bay lòt men. E nou menm k ap vini tou, nou menm tou, nou menm kòmsi nou toujou konsa tou, nou kòmsi vle toujou ede yon lòt k ap vini, ou konprann? M ka di pou jis kounya, se bon. Bon bagay, m renmen sa, e mèsi avèk nou menm tou ki te la avan tou, ok? Douzyèm kesyon ki di, Quel est le secret d'une chaîne YouTube à succès? Pou mwen menm, sekrè yon chèn se Poste. Poste videyo, pa kòmsi kite chanèl lan pran yon semèn san w pa lage videyo. Fò toujou poste videyo, paske tout tan w poste la moun nan kòmsi li toujou ap tann ou, konprann? YouTube la toujou ap, abòne an toujou ap tann ou. M sonje lè m pa t gen chanèl lontan, depi Anana poko poste, m ap veye l, ou konprann? Paske avan se li m te konn swiv avan. M te toujou ap veye l, m te toujou ap di, Ey Anana poko poste, paske m te konn lòt zanmi m, m te rete tout mwen, m di, Anana poko poste, lè sa l te gwo vant, ou konprann? Kòmsi m toujou ap tann, wè. Se menm jan tou, m gen abòne ki toujou ap ekri m sou Messenger. M pa wè w, kòman sa ye, ou pa poste, bagay sa yo. Wè, se sa kòmsi toujou poste, paske yo menm y ap tann ou, ok? M panse se sa, pa vre? M panse se sekrè an sa. Se toujou poste epi ba yo love lan, wè. Trèzyèm kesyon ki di, Qui tagues-tu? M ap tag Love Afro, m ap tag Sendy Dorval. Ok, pa bliye abòne avèk 2 youtubè sa yo. E pa bliye avèk abòne avèk Bella Slande. Li te pèdi channel li an ok. Map kite link video 3 medam sa yo Love Afro, Cindy Dorval, Bella Slande. Bella Slande la pa tag men m tag 2 lòt 2 moun avan yo. Ok map kite link video yo, yo chak la anba video sa ok. Pou nou pase abòne avèk yo. Merci beaucoup. Se tout sa ke m te vle pataje avèk ou. Rete branche pou yon lòt video. Bye bye! Ciao! He he.